Epi m sonje ke nou soti repete nan RTBC a nan auditorium nan. Epi Binet di Kolonèl, sa k gen apre live e lanmè li ye? Kolonèl di misye, non monchè, Decameron nou pral byen trip. M di misye konsa, kounye a trip trip, apre sa m di Kolonèl, apre live la, kòman sa pye pou ak fòs? Yo, m panse. Paske pa zanmi, an zanmi. Yeah, an zanmi. Paske ban m di w bagay ki gen, m panse ke nou menm nou gen tout dwa nou pou nou te mande sa. Nou gen tout dwa nou. E si nou mande kolonèl sa, sa k fè nou ka mande l sa, se pa rapò avèk dil ki te konn gen anvan k pa t janm konn respekte yo. But kounya la, si nou vin nan yon moman kounya la. De ki dil w ap pale la? Non, tout moun konn sa. Ak Fòs fè mixtape kolonèl ansanm avè l. Men jounen jodi a, kolonèl gen dwa pou l reponn èske l te janm foure men nan pòch li aprè mixtape pou l te bay Ak Fòs on dola. Sa vle di, etan dot lòt bagay, fèt kolonèl, se nou ki òganize l, tout bagay. Pa gen moun ki pa mande kolonèl kòb. Se sa wi men. Nou pa pral mande kolonèl kòb. Paske se yon ekip k ap travay. E lè m te mande l sa, premye sa l te di m, li di m Mika w frekan anpil. Ou pa gen dwa di m sa, m di l m pa mande w kòb. Chala, live la kole la. Misye di m konsa, m konnen ke w pa mande m kòb, bagay sa yo, men w pa t gen dwa vin pale de kòman aprè live, kòman sa ap ye. Kounye a la ti bouton parèt, ti bouton di, si gen 50 kòb ki fèt, te mèt se 20 kòb chak nèg ap jwenn. Kounye a la m pa ka kwè, kounye a la se sa k vin sèvi pwoblèm pou y ap di ke Ak Fòs te mande touche. N ap pa mande touche la, si n ap fè yon bagay ansanm. Touche. Se yon bagay patnè k ap fèt, m abitye di l avan, m konn kijan w kanpe nan domèn lajan. M di w konsa aprè live la kòmanse ap ye pou Ak Fòs. Paske baz, ban m di w men. Ban m di w baz, bouch tout moun fann men. Sakrifis la tout nèg fè l. E mwen menm lè nou fè l a yon zanmi, sa pral depan de jan zanmi an konn kanpe avè nou, se sa ki pral mennen reyaksyon nou. Pa gen nou youn ki te just mande kolonèl touche, nou te annik di kolonèl aprè live la kòman sa ap ye. Kolonèl reponn li di nou pat gen pou n mande l sa paske se envite l envite nou. E sa fè nan tweet la, m met sa ki bay pwoblèm, paske m di Ak Fòs te jis yon gwoup ki envite. Paske kolonèl te kanpe l di se envite l envite nou menm jan nou menm tou n te gen dwa fè yon bagay nou mete l. Nou pa gen dwa vin pale de kòman sa ap ye aprè live. Ou konprann sa m di w la? But kounye a ti bouton li menm ki rele Fredly Jean Baptiste ki di Fredly Jean Baptiste Ak Fòs te mande touche avan live. Yo, m twouve ke misye pa gon pwoblèm, paske se pa t sa k te janm pale devan Karayib la. Nou pa t janm di, si n t ap mande kolonèl touche, n t ap di kolonèl, ou konnen aprè live la Ak Fòs se 4000 dola ameriken l ap jwe live la ansanm avè w. E Fredly vin pale, e kolonèl fò w gen kran tou pou di Fredly, ou pa t ap ka reyisi yon live, ni reyalize yon live san Ak Fòs. San tout ekip ki t avè l la. Yeah! Paske ban m di w, an majè pati tout mizik kolonèl genyen, yo, si w pa jwenn on nèg Ak Fòs sou li, li vrèman difisil. Sa vle di se yon ekip nou ye, n ap travay ansanm, n ap frape pou nou fè bagay yo pi bèl. Men kounya la menn, si m t ap mande w kòb, m t ap di w 3000 dola ameriken aprè live la fò Ak Fòs jwenn li. Mwen m pa t janm, nou pa t janm chwazi di w sa. Mwen m te jis kanpe m di w aprè live la, kòman sa ap ye? Mwen pèsonèlman, mwen rele Mika. M di Mika aprè live la, èske w wè a kolonèl? Mika di non. M rele kolonèl, m di kolonèl, èske Mika mande w kòb aprè live la? Kolonèl di menm wè m pa wè Mika. Donk, lè Fredly parèt konsa la, w ap foure tout men w, tout figi w, tout pye w nan bagay konsa ki pa gade w. Bon, yo, kote w jwenn avèk enfòmasyon sa? Yo! Epi talè, wi, talè, Mika, talè, talè, Mika. Fredly di si pou ta gen peye, se ak Fòs ki pou ta peye kolonèl. So, m panse Fredly se moun ki trè mal plase ki pou ta repete yon bagay konsa. Tout moun konn kisa Ak Fòs reprezante nan moman la nan rap kreyòl. Tout moun konn ki pwa Ak Fòs genyen sou beton an la. Dènye gwoup ki gen hit la la, klè, pa gen manti ladann, Koule. Lè Koule t ap kraze entènèt la san potko gen pèsonn sou li, sèl refren an ki te gentan sou entènèt la, ki kote Fredly Jean Baptiste te ye? Li te boude l, li pa t ap pòs li. Nèg sa yo pa janm renmen rap kreyòl. Chak nèg sa yo yo menm yo toujou la y ap defann enterè pa yo. M dakò. W ap defann yon kòb avèk kolonèl. Defann li byen. Ou defann kòb ou avèk kolonèl. Men pa pale de Ak Fòs nèg la. Depi kilè nèg sa yo te renmen kolonèl? Lè w parèt ban m di w, tout lè gen AA k ap fèt, k ap nomine nan etchèmay, tout lè sa Ak Fòs avè nou, kote misye te ye? Kot Fredly te ye? Ou pa konprann? Tout lè king sa yo t ap fèt, kot misye te ye menn? Talè, ban m rektifye yon bagay. E sa fè m pa rele, m pa rele Fredly Jean Baptiste. E paske Fredly pa zanmi nou. Nou pa konn Fedly nan rap kreyòl. Fedly pat janm nan rap kreyòl. Kounye a e pa paske gen ti monnen pou gentan montre ou pi bon zanmi kolonèl ke tout nèg. 2015, 2016, 2017, 2018, kote w te ye? E m pa di w yon bagay, dènyèman nan yon live Fredly fè pou pandan kolonèl nan garaj, kolonèl rantre yon 3000 dola ameriken fanatik yo voye ba li. Fredly pran 1500 dola ameriken nan kòb la. Li pa di l. Yeah, misye pran 1500 dola ameriken. Li pa janm monte sou rezo pou l di sa. An rezon paske se li k t ap fè live la, kòm li k t ap fè live li, kòb vini, li voye pati kolonèl ba li, li pran 1500 dola. Pandansetan, m panse Fredly se moun ki mye plase pou l ta ede kolonèl nan moman pou l ba l kòb. Men èske sa se bon enfòmasyon? Sa se, si sa se bon enfòmasyon. M pa ka ba w manti ak Squad. M pa ka ba w manti. M pa ka ba w manti, se bagay kolonèl ka di w. E nan kòb sa, Kolonèl vini, li bay chak nèg yon bagay. Ou pa la non, nou pa ka ba w manti. Ban m di w bagay ki genyen. Jounen jodi a Fredly, ou pa ka pi renmen kolonèl pase nou menm. Kote w te ye menm? Lè a k ap fèt ap fèt, nou te konn mande kolonèl kòb pou li te konn nan videyo. E nou menm ki fè l pou li nan Vivo konn tout bagay ak Squad. Rasta ou konn tout bagay. Nou fè l pou li nan Vivo Club bò lakay mwen nou fè tout bagay. Kot Fredly te ye, sa k pase? Kounya veritab pwoblèm nan se pa kolonèl se a Fredly. Baz, ki pwoblèm nou? Wè maten map pale avèk kolonèl, ki pwoblèm nou pral gen avèk kolonèl? Maten map pale avèl. Donk nou pale ak kolonèl pa. Maten map pale avèk kolonèl, maten map pale avèl. On sèl bagay misye di, misye di m yo Binex men. Yo, li ka pa dwe fè tweet sa men. Paske yo, kèt, se yon ekip li ye, wè sa m vle di w la men li ka pa dwe fè tweet la. M just di kolonèl, ah, m ka fè tweet la. Paske reyaksyon w genyen aprè live la, ou pa dwe genyen. Paske aprè live la, se kanpe devan gran piblik la, ou konprann, kòmanse fè mea culpa. Se sa l ta dwe ye. Men kounya la, lè tout ekip la wè se reyaksyon sa w genyen. E pa bliye, rap kreyòl, yo pa vle ba l pase. Se menm nèg sa yo ankò. Se menm moun sa yo ankò la k ap di kolonèl dis, kolonèl dat. Aprè festival rap kreyòl, lè kolonèl te desann pantalon l lan. Se menm moun sa yo ki te di men imaj rap kreyòl la wi. Wi, wi, wi. Se menm nèg sa yo wi. Ou konnen gen anpil nan nèg yo ki ipokrit anpil. Ban m di w, bon sa ka rive jodi a la, misye ap defann yon monnen, men misye p ap janm di aprè festival rap kreyòl, lè kolonèl te fin desann pantalon l, se menm nèg sa yo ki t ap kritike l wi. Se menm nèg sa yo ki t ap di fèmen tout pòt pou misye, misye pa dwe pase. Se menm nèg sa yo ki t ap fè l wi. Ou pa konprann? Pandansetan nou menm nou te ansanm avè l nou t ap di Kolo, sa w fè a pa bon. So, kòmanse monte sou entènèt la, di moun yo sorry. M pa chante avèk Dex Mix, m pa chante avèk Debbie. Non men si m konprann byen, gon pwoblèm vrèman. Frè m, pa gen pwoblèm non, e nèg sa yo ki gen pwoblèm avè m, paske nèg sa yo te toujou rayi m, yo ta vle yo k pou l an plas Non men, nan tande, tande kolonèl. Sa k fè m di yo ta vle pou yo k pran plas mwen? Talè, si w pa, ok, ban m di w. Si yo pa ta vle yo k pou l an plas mwen, ban m di w, tande. Yo ki. Nèg yo ap vin pale konsa nan radyo a, yo fè stil nou pa menm. Ok, yo pa mete m sou mizik lan. M al kot Katò, nou t ale avè yo, yo chante. M al nan stidyo, yo chante sou mwen. M pa t atis lè sa? Yo chante sou ou, kòman chante sou ou? Lè w di chante sou ou. Ok, stil nou pa menm, yo fè l. Yo met Toby, jis kot Toby ye a, jis kot nèg yo ye a. Ou jije ke se sou yo te Talè, talè. Non, e pa sou mwen yo chante non. Men yo fè mizik la, m al sipòte yo antanke gwoup bò lakay mwen, m la avè yo. M se atis tou. Yo te ka mete m sou stil nou pa menm. E pa vre? M pa egri, m chante, m bay bourad pa m. Ok. Yo fè e mizik ki di yo pa happy, veye yo fè m al jous e Gran Gwav. M al nan yon klèb ki rele Bananye, m fè de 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 twazèdtan m ap mache a pye. Ap mache a pye. Men si m te egri nou, m pa t ap bagay. Men si tankou m pa t vle nou avanse. Si m gon ti atou, m ba nou l. Nou menm lè nou gon atou, n al nan kote nou pa janm mennen. Lè radyo m tande n ap pale. Men si Rasta fòkè di, Kolonèl vin nan radyo a, m gentan di, Mika, yo gentan ban m yon bagay wi, nou ka nan radyo a pou n pale wi. Ok. Èske kolaborasyon ou te gen avèk Accent Force la pa t toujou byen mache? Èske te toujou gon pwoblèm ke moun yo pa t konnen? Te toujou gen divizyon an. Moun ki fè divizyon an, Binex pa janm. Binex sa gon pwoblèm avè m wi, l pa janm demoutre m sa. Tout pwoblèm nan e Mika. A vle di, Mika li menm tankou ki pwoblèm ou konnen misye genyen? Ok. Bon m ap fè yon live. M ap fè yon live. M te ka pa t mete nou. Nou pa t itil anyen lan live mwen an. Pa di l konsa, pa lage l konsa. Non, paske jan nèg yo pale a wi. Si m mete nou lan live la, e poutèt Wòkè, paske Wòkè e bon konpè m, e Wòkè k ban m true love a Daddy. Nou menm yon pakèt bann trèt nou ye. Fò m tou di yo rèd. Trèt. Trèt. Trèt makiye. Depi anndan, depi w ap fonksyone avèk nèg yo. Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, lè w se orijinal, ou kite fake la pale anvan pou w ka vin pale. Èske m te vin pran mikwo m te vin pale? Non, non, tande, ou te konnen nèg yo te trèt deja, pa vre? Ban m di w, e pa te konnen de nèg yo te trèt non, bagay trèt te toujou ap fèt. M bwè, m bouche nen m, m bwè dlo santi pou nèg yo. M pa vle tankou pou m vin gade anba nou. Men men m veye m avè yo pou nèg yo pa ban m pwazon. Men m toujou ap viv avè yo. Kolonèl, pa lage, pa lage l konsa, pa lage l konsa. Ok, kolonèl, bay moun yo vrè vèsyon an. Paske moun yo te jwenn vèsyon an, men ki, ok. Non, non, m ap pale de avan live la. Paske Mika te la avan yè, m kwè w te gade emisyon an, li di ke li te sèlman di, li te sèlman di kòman sa ap ye pou Axel Force apre live la. Non, Mika sou moun anpil. Ok, kòman l te di sa? Mika sou moun anpil. Sa Mika ye? Sa Mika ye w ap vin mande kòb pou Axel Force? Kareman, kareman, ban m di w, kot, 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 kote misye yon nèg ki chyen anpil wi. Eske se lasosyete si m ap pale konsa wi? Fòk nou met zòrèy nou pou n tande wi. Misye chyen anpil! Ok, m ap fè yon live, ou pral an dirèk devan RTVC. Padon, m al lwe batri, m al lwe tout bagay sa yo m vini. Kounye a lè m vin fè repetisyon, yo mande m pou n lwe anndan djaz. Aksan Fòs la wi. Tout nèg Aksan Fòs yo la. Ti Bouton la. M rale 400 dola m pou m bay anndan djaz. Pou m fè live. 400 dola US. 400 dola US. Pou m bay pou anndan djaz. Ou tande pou yo lwe son. Tout bagay mwen k fè l. Men si tripotay vin ban m yon bagay ou vin ban m yon live, ki kòb ou pral mande? E pwojè m, kòb sa pou m ranmase l pou m bay lopital jeneral avèk timoun lari yo m te gen pou m te fè live la. E pa kòb pou m te manje met nan pòch mwen. W ap tande m? Men, si ke ou vin, oh, ki kòb konsa, oh, fò Aksan Fòs jwenn yon kòb, fò ou bay Aksan Fòs kòb. Kiyès ki te di w fò Aksan Fòs jwenn kòb? Mika. Sa misye te di w egzakteman? Mika di konsa, fò ou ta bay Aksan Fòs kòb, kijan bagay la ap ye. M di Mika ou sou moun ou chyen anpil. Aksan Fòs te fè live. Talè m retire w nan live la m pa mete w nan live la n ap parèt. M fè gwo sakrifis sa yo m mete nou nan live valè lòt moun ki vle pa nan live m pa mete nou antanke nèg bò lakay mwen m pran nou m mete l. Men pa otan tankou nou te vle mete l pou n te nan live. E sèlman M pa vle non e pa live m vin fè sou Aksan Fòs non m pa vle ap vin voye vant yo ap vin pran pòz 10 dat. M konnen nou rayi m mesye. Tande, lè fini tou n ap vin di nou fè m fè it e mwen k fè nou fè it sou mizik koule a. Ban m pale nou byen. Nou pa t gen kontwòl CJ Brown, m pran CJ Brown m rele l, m ba nou ide a. Baky mwen k pale a Baky. Tande, nou vin wè ti siksè m. Nou te fè nenpòt, bon nou te fè nenpòt 8 mizik m pa t janm sou youn. Kou nou wè m fè on ti hit nou pran m nou mete m sou li. Pandansetan m t ap lage devan nou fè m lage dèyè. E sa fè m di, nou panse m ta pral anba e nou fè koule. Depi se avè yo m Sa vle di sou mizik nèg yo pa. Ou tou pale avè yo nan sou mizik. Sa vle di Gogo. E, talè, talè. Avè yo m pale. Sou mizik nèg yo pale avèk nèg yo? Wi. Avè yo m pale. Depi lage pati pa m nan pou wè m moutre yo. Talè, talè, talè. Tande e gwo kè yo ye. Wè Mika. Tonnè boule m li k fè gwoup la pa ale. Donk, Tout moun gen pwoblèm avè l. Pou ou menm veritab pwoblèm nan se Mika, se sa? E li k pwoblèm nan, m pa janm gen kont a Binex, m pa janm gen kont avèk Daddy, m pa janm bagay. Tout gwo kè a li menm ki toujou voye yon vant fon chet, tout moun ri l. An ok, lan yè n ap bwè Heineken ansanm, ou te ka anpwazone m, m mete w nan machin mwen n ale m depoze w lakay ou, lan demen si Dye vle ou fon tweet, oh.